Lionel Benjamin. Le grand Lionel Benjamin. On respekte yon gran, fò mete gran devan l. Bon, non, mwen m pa ka di sa. Ou menm, si w ka di l, bon, m byen kontan, men mwen menm m pa ka di sa. Fò gen respè pou granmoun. Non, trè byen, m konprann sa, men mwen menm m p ap di li, paske. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen sa m pa konn rive sou li. Oblije. Bay kabann nan, paske. Wè, wè, wè. Bon, sa w vle, se lavi, en. Se lavi. M aksepte li, donk, misye ale, misye dwe te fin misyon li, li fè sa l t ap fè epi l ale. Bon, li mouri pou sa l renmen. Men misye, nan sa l renmen. Men pou nou menm fanmi an, l pa mouri, misye avèk nou toujou, toutan. Bon, se FBC. Wi, e sa n ap fè a, se jisteman pèpetye eritaj misye, pou l ke ka sèvi de modèl pou jèn nan peyi a, pou yo pa al fè nenpòt ki bagay. M pa abitye di sa, wi. Ok, gen kèk ti kesyon pou w la, èske w prè? M ap tande w. Nou pare? Ok, e. Ok, premye kesyon an di konsa ke, m se yonn nan jou nan semèn nan, lè w retire avan dènye lèt la, w ap sèvi yon chèf de mezon. M se yonn nan jou nan semèn nan, lè w retire avan dènye lèt la, w ap devni yon chèf de mezon. Lè w retire avan dènye lèt la? Wi. Ah, m pa fò nan sa. Ou pa fò nan sa. Ok, se mardi, lè w retire de a, li fè mari. Ah, ok, oh. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Ok. Ok. Ok, ok. Lakay ou ap pran dife. Men, ou gen chans pou sove de bagay sèlman. Men ou gen chyen lakay ou, madanm ou, pitit ou, epi 20 milyon dola vèt kon powo. Epi ou gen manman madanm ou. Ki de nan yo ou t ap chwazi? Kèt, misye gen yon kesyon konplike papa. Ah, Letènèl, mesye, kè. Bon, m ta chwazi madanm mwen pou kòmanse, epi dezyèm nan, pitit mwen, m panse. On l'applaudit, s'il vous plaît. Paske manman m li pase yon laj, donk madanm mwen se avni mwen avèk li, manman m bon, m renmen manman m men m pa kapab. Blag te bon blag twòp. Bon blag. Ayisyen gen yon pwoblèm ak fransè. Lang fransè. Fò m di w fransè a se yon lang ki trè konplike. E m pral fè yon bagay imoristik sou sa dayè. E se poutèt sa Ayisyen tèlman pa pale fransè byen, li pentire l lè l ap pale. Ou konn kouman l pentire l? Kouman l pentire l? Li pale fransè mawon. Li pale fransè mawon? Wi. Egzakteman. Li di w se tapaj l ap fè. Ah, m pa konnen li pale fransè mawon. Li te ka chwazi yon lòt koulè wi, paske bon. Chwazi mawon, mawon pa yon koulè ke m fou pou li pase sa, ou konprann. Antouka, se blag w ap bay, m pa ba w blag. Men gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Hein? Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok. Ok, pantalon k sou a gen tou? Wi. Wi l gen tou. Wi. Epa men gen youn la. Non, li gen tou nòmalman kòman l ta fè antre sou ou. Ah bon, sa se pi gwo tou l gen.